Menm jan ak pèp Izrayèl la ki te pase 400 lane anchene, jodi a pèp ayisyen an an kaptivite. Men se pa Dominiken ki vin pran revanch sou Bwaye, se pa okipasyon amerikèn ki retounen. Se Leta, politisyen ak bandi ki anchene pwòp pèp pa yo. Yo reyisi fè Ayisyen tounen etranje ann Ayiti. Ou anba drapo w, se kòmsi w sou tèren lènmi. Jodi a gen yon fwontyè ant anpil manman ak pitit yo. Nan kouri, sa lage yon timoun kay fanmi, on lòt kay yon zanmi, li menm li nan lari. Anpil kote, gen yon fwontyè ant elèv ak lekòl, youn pa wè lòt depi oktòb. Yon fwontyè ant kretyen ak kèk legliz. Lè yo vle, yo mete tou yon fwontyè ant machin, moto ak gaz. Pou jwenn yon galon, fòk ou gen gwo kontak nan baz. Gen yon fwontyè ant malere ak mache. Depi kèk tan, pa gen pwoche. Gen yon fwontyè ant klas mwayèn ak makèt, pa gen pouse charyo, soti ak gwo pakèt. Devan magazen, ou p ap wè okenn siy ki make sa, men tout moun konnen pòch vid pa antre la. Gen yon fwontyè ant divès travay ak anplwaye. Nan faktori, gon gwo larivyè enflasyon ant 500 goud la ak ouvriye. Lajan ou touche pou 1 an travay pa ka peye 6 mwa kay. Gen yon fwontyè Matisan si w sot Okay, fòk ou pase anba kamyon met men anlè jis ou rive Pòtay. Ou pa alèz Pòtoprens men nonplis ou pa ka rive an pwovens. Men pi gwo fwontyè a se ant grangou ak manje. Ak pòch tout malere, lajan gen zan depi l koupe fache. Nan anpil katye Pòtoprens gen yon grèv k ap respekte san l pa t janm anonse. Nan mache prese kouri kite zòn ensekirite, malere a bliye si depi maten l pa manje. Sitiyasyon peyi sa tèlman di, se kòmsi lanfè te louvri yon anèks ann Ayiti. Èpòt louvri men dyaspora gen entèdiksyon dantre. Sa k deja anndan ak paspò nan men yo, cha a yo bezwen lage. Avyon aliyen tankou kamyonèt ki make eksprès patou, Chili, Brezil, Meksik, Tiki, yon kantite jèn ale chak jou. Sa k pa ale, kouri egzile pitit yo aletranje, pito l laba tan pou n vin gen dlo nan je. Pwoblèm dyaspora gen laba fè kèk moun Ayiti pèdi abitid mete men nan bouch. Dènye fwa zanmi sa a jwenn yon transfè, si se pa t sou Obama, san dout se te sou Bush. Ou ta sezi konn kijan kèk moun ap siviv. Pa gen sòs alevwa pou vyann, se bouyi bannann bwè dlo viv. Kòm manje midi kèk malere, se lage de pen nan chodyè ak kèk branch doliv. Men paske souf nou tout poko koupe, nou fè odas pou n di nou se moun k ap viv.